Bonswa, bonswa tout moun, sa k pase, sa k ap fèt? Mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou. Nou gentan konnen deja, se yon sè ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Ok? So, si w se yon nouvo moun sou channel la, pa bliye pou abone. Envite yon zanmi fè yon efò pou abone. And then tout ansyen sanzavèz, sanzavèz mwen yo, m di nou mèsi anpil anpil pou tèt nou kontinye ap sipòte. Ok? So, ok, so, m vin fè yon ti try on haul pou nou. Try on haul la se yon ti rad m vin mezire pou nou. Nou te gentan wè sa nan videyo Kira te fè nan challenge lan. Don't Rush Challenge lan, nou gentan wè ti rad sa. Li gen, kijan yo rele detèl? M pa konnen. Men li gen manch, m ap moutre nou. Li gen manch sa, m just pa mete manch lan, m ap moutre nou. M just pa mete manch lan. San manch, mwen, san manch, oubyen avèk manch, oubyen san manch. Avèk manch, san manch. But m te mete li avèk manch, m ap moutre nou kijan li avèk manch. Nou, m pa konnen. Anpil nan nou te gentan wè l. Se sa li avèk manch, nou konnen m pa gen tete. But, m pa konprann, m pa konnen, m pa sonje pri a. But nou ka wè materyèl la. Materyèl la byen, gade m pran ti bouton la. Ok? Men materyèl la, materyèl la byen bèl. Ok? Materyèl la bèl, se woz li ye. Konprann mwen, mwen renmen l anpil, anpil, anpil. N a di m sa nou panse de ti rad sa. Ok? Alright. So, m pral mezire lòt rad la. Donk, tout sa, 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 epi tou sa, tout nèt long. Se nan Fashion Nova mwen te achte yo. Ok? So, yeah, nou va talè. Men sa ankò. Mete sa la. Men sa ankò. Ok, sa se yon vèt, yon gri. Ok, sa m te achte l menm lè, menm lè m te achte, pa wè? M te achte sa menm lè m te achte woz la tou. Se yon rad ki jis anba l ye. Li menm tou. Sa m pa ka mare pou kont mwen. Ok, sa mare. Ok. Sa gen do. Yeah. M pa ka mare l pou kont mwen, but sa ou ka al nan yon ti date avè l, konprann mwen, nan yon ti sinema avèk mennaj a w, konprann mwen, lè w gen yon ti mennaj, w ale avè li, konprann, ti tete a byen kanpe tou. Ok, so di m kòman nou t ap bay rad sa, guys. M byen renmen ti rad sa. Si m renmen l pase woz la, yes. M renmen rad sa pase woz la m te fèk mezire a. Ok, so m pral mezire lòt la pou nou, and then n ap pral ale. So, men lòt rad la. Rad sa, li tankou premye rad la. Tankou premye a. M pa fin tache kou a. But se yon do li ye tou. Nou ka wè. Se yon ouvè do. But, nou wè jan premye rad la te ouvè la. M ap montre nou tout rad la. Ok, so, nou wè jan premye rad la te ouvè bò isi, sa ouvè la. Ok, sa ouvè la, m renmen sa, m renmen sa tou. Ok. Bless you. Ok, m renmen sa tou. Yon ti bal la. Sou bagay malè nèt. Ok, sa ouvè tout nan pye w. Sa rive tout nan pye w. Nou ka wè, li vrèman bèl. M vrèman renmen sa. Nou wè li? M vrèman renmen l. Ok. Ok, so sa menm materyèl li genyen. avèk sa mov la. M renmen sa. Ok. Ou ka mete yo san pantalèt. Ok, sak pantalèt la. Ok, so m ap mezire lòt rad la m genyen. And then, na wè talè. Ok. So, rad sa a, m pa si nou ka byen wè l. Li rive nan jenou. Li se yon rad ki spandex, ok? Li spandex. Ooh, m bouke, paske m t ap chamante ladan. Ok, li spandex. M pa konnen si nou ka wè l. Dèyè a m pa zipe li paske si m zipe li l ap tou konfi, tou fòkè. Bon, m pa. Ou wè dèyè a? Ok, dèyè a ka zipe li men m pa gen menm zipe l, m pa prale m nan vin zipe l mwen tou. So yeah. So dèyè a konsa, li se yon bèl ti rad. M te mete li pou resepsyon maryaj mwen. Ok, nou ka wè, li byen plake, li byen chita. Mwen renmen rad konsa ki byen plake, ki byen chita. Especially lè w pa gen vant. Lè w pa gen vant, bagay yo plake, yo bèl sou lè w pa gen vant. But, pou mwen menm, lè w gen fal, I'm sorry for you. Bagay ki plake pa ka ret sou mwen, ok? So, oh sorry. Mwen renmen ti rad sa anpil. M ap kenbe ti rad sa pou jiskaske mwen pa kapab ankò paske m kwè m t achte ti rad sa 100 konbyen dola. 100 konbyen dola m t achte l nan mall Brenton Mall. Ok? Mwen renmen ti rad la anpil anpil. Fò m mete ti rad sa m pati m al yon kote. Ok? M ka al manje avèk ti rad sa. Ti rad sa ou pa ka mete l a soutyen. Bon, ou ka mete l a soutyen, but pou mete l an soutyen fò ou pa mete l a koulè soutyen pou moun wè. Fò mete l an tankou yon soutyen nwa. Swa mete l a soutyen, but kounya pou m pa mete l a soutyen nou pa ka wè anyen. So yeah. Li byen kenbe w, li pa, li byen kenbe tout kò w. So, m byen renmen l. Ok. So yeah. Ti rad sa se pou mwen di mèsi Bondye paske mwen renmen ti rad la anpil, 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 anpil. Ok. So di m konbyen nou t ap bay ti rad sa. Mwen renmen ti rad sa anpil, anpil. Yeah. Si jip sa bon pou mwen toujou. Jip sa m achte l m pa konn depi kilè. Depi lè m te gen 19 an m achte jip sa. Bon, ou konnen lè w pa gen bouda jip pa bon pou ou. Mezanmi, bagay malè nèt guys. Ok. Montre nou. Ok. Ok. Desann li pou nou ka wè. Ok. So sa konsa. Ok. Sa konsa. Yon jip ki rive jis sou jenou li ye. Lè fini, ou ka pran yon djakèt konsa. Sitou pou Texas, Texas frèt. Ou ka pran yon djakèt konsa. Ou voye sou li. Konsa. Oubyen ou ka mare l tou, si w vle. Ou mare l. Si w pa vle tou, ou kite l konsa. Ok. Ok. Ou ka kite l ouvè. Ok, oubyen ou fèmen l. Ok guys. Di m sa, kisa kòman nou t ap bay sa. Ok. Di m kòman nou t ap ba li. Mwen renmen tou nèt. Ok. Mwen kwè sa sèlman m te gen pou mwen. Sa tankou yon ti, sa tankou yon ti bikini li ye, but mwen gen, a jan tèt mwen. Mwen gen, mwen gen pantalèt la, la, but ou ka mete la sa tou, si w bezwen fè demwazèl. Ok? Gad cheve m. Si w bezwen fè demwazèl, ou ka fè demwazèl avèk sa. Konsa. Sa. Ok. Konsa. Ou ka pati konsa avèl oubyen ou ka mete yon, kijan yo rele bagay sa? Leggings. Bagay yon lòt ti bout pantalon. Ou ka fèl konsa tou. Ok. So ou ka just fè stil avèk sa. Sa si m ta pati tou la si l son yon jou ki cho deyò, ou ka pati avèk sa konsa. Ou konnen lè w gen ti tete konsa bagay yo bèl, but m still bezwen gwo tete. Ok? So yeah guys. So e sa sèlman m te pote pou nou. Yeah, di m ki rad ou te plis renmen nan kòmantè a. Di m kisa w pa renmen tou. Gen kèk rad m ap achte tou. And then rad m achte yo se lòt videyo m ap fè l avèk mari m pou l ka ban m. Li menm, m gen nou grade mwen kounya, li menm pral grade mwen nan lòt videyo a, ok? So guys, pa bliye pou abone, bouton zonbi fòm pou abone. And then, konnen deja se mwen se Savez la, videyo ap vini, videyo ap tonbe, ok? So yeah, pa bliye pou abone avèk channel la. Yeah. Yeah. Gen moun ki te mande m tou pou m bay konbyen m peze, ki wotè m, tout bagay sa yo, tout videyo sa yo ap vini lè m fè lòt videyo pou m pale nou de kò m nan ankò, pou m ba nou update nan kò m, ok? So m ap fè videyo sa, nan videyo sa n ap jwenn konbyen m peze, tout bagay sa yo, ok? So yeah. Fanm Sansavèz la renmen nou, pa bliye envite zanmi, fanmi, frè nou pou nou abone, and then di m kòman nou renmen rad yo nan kòmantè a. And then, m ap wè nou ankò. Jan m bezwen waist mwen konsa m bezwen waist mwen. Pou waist mwen antre nèt, pou m pa gen ankenn, m pa gen kò menm. Gen pou kòmante pou bouda m deyò. Ok.